Bonjou tout Ayisyen, tout Ayisyèn ki rankontre yo nan tou le 4 pwen ki gen nan mond la. Jodi a se 18 novanm. Mwen vin fon ti pale avèk pèp ayisyen. Mwen pa kwè ke zansèt mwen yo te goumen pou nou youn t ap touye lòt jodi a. E mwen pa kwè ke zansèt mwen yo te goumen pou m ap mache mande nan lòt peyi e pou m ap mache mande nan peyi kolon yo. Mwen pa kwè ke zansèt mwen yo ta renmen wè sa n ap viv la jodi, èske se sa yo te renmen pou nou? E pa m pa janm rete kwè ke zansèt mwen yo t ap kontan pou yo wè se kolon an k sou bout tè nou an ankò, sou zile a k ap dirije nou. E m pa t janm rete kwè ke lè zansèt mwen yo t ap goumen pou yo te pote lèt ale, pote mesaj soti Senmak, soti Okap, ale Igwey, sa pa di nou anyen. Zansèt mwen yo te goumen pou tout lil la, e kounye a nou pa menm ka mache nan yon pwent nan lil la menm. Sa pa di nou anyen. Dirijan sangwen, dirijan tèt anba, dirijan sousou ayisyen. Sa pa di nou anyen. Jodi 18 novanm sa, n ap kache anndan yon chanm pou n al fè ki diskou? N ap oblije fè 5 kou, men nou p ap ka fè 7 ni 6. Pou nou ta rive nan 10. Sa pa vle di anyen pou nou? Pou Ayiti sal konsa? Nan jou 18 novanm sa? Sa pa vle di anyen pou nou? Timoun, jenn fanm, ti bebe ap dòmi nan lari, se nou menm ki koz? Politisyen ayisyen yo? Sa pa vle di anyen pou nou, bann sousou, bann sangwen? Nou pran peyi sa a ke zansèt nou, manman nou ak papa nou fin goumen pou yo. Hein? Goumen pou peyi a. Manman nou ak papa nou goumen pou peyi sa a. Nou pran peyi sa a, nou lage l bay kolon an ankò. Nou menm avè nou met tèt nou ansanm ak kolon an. Hein? Zansèt nou yo te goumen pou nou te gen 9 prezidan. Hum? Zansèt nou yo te goumen pou sa. Zansèt nou yo te goumen pou chak jou pou n ap moute desann kay kolon an. Pou n al mande manje kay kolon an. Zansèt nou yo te goumen pou nou tounen. Pou e kounye a se nou menm ki pral pote tèt nou ale vann ti moso tè nou, vann ti kabrit nou, vann tout ti bèt nou genyen pou nou al retounen an esklavaj volontè kay kolon an ankò? Zansèt nou yo te goumen pou sa? Hum? Toutotan ke nou pa ka konprann ke fanm gen wòl li l jwe nan yon peyi, n ap toujou rete kòm sangwen. An Ayiti, an Afrik, ou tande gen poligami. Yon gason ka gen nenpòt valè fanm ni vle. Ebyen, an Ayiti, se nan politik la, nan pouvwa, yo fè l. Kòm se poligami e politisyen, se menm jan, wi. Nou pa wè ki valè, se pa gwoup. Imajine nou. Pa menm gen anyen non peyi ditou. Pou nou vin chita nou tout nou vin souse. Nou tout nou vin souse. Nou 9. Nou chak la gon kotèj. Nou chak la pou yo lwe yon kay ba nou. Nou chak la pou yo peye dezyèm rezidans. Anhan. Nou chak la. Ok. Nou chak la pou nou gade. 18. 18 ministè, nou pa wont ki bò nan salte a la fè nou pa al ramase fatra. Si nou konn wont vre, met tèt nou ansanm bann minis sangwen sa yo al ramase fatra. Al ramase fatra. Nou pa wont nou vann pwòp peyi. Se ladann yo wè nou kòm moun nan. Menm nan peyi kote nou prale a, menm kolon nou vann peyi nou, al pa wè nou kòm moun, nou pa wont. Kòm depi nou parèt devan yo, nanm nou sòti. Depi nou parèt devan yo, nanm nou sòti. Paske nou toujou rete esklav. E sa k fè nou toujou bat pou nou gen yon pil ti esklav anba nou. E se esklav nou ye nou menm tou. Men nou gon mèt ki pi wo. Nou pa wont dirijan ayisyen jodi a 18 novanm ye gade ton peyi. Gade sa k ap pase nan peyi. Hein? Zansèt mwen yo te goumen pou nou pa ka menm mache sou non pwent nan lil la ditou. Zansèt mwen yo te goumen pou tout sa k gen pou fèt se Pòtoprens pou moun al fè l, bann vòlè. Pou sa zansèt mwen yo te goumen. Èske nou pa wont la jodi a la pou nou ta al antre anndan yon chanm? Nou pa e nan kach kach liben nou ye la kounya? Lontan yo te konn wè nou nan lari sou tapi wouj sou bay bann vòlè kounya kote moun ka wè nou deyò. Men nou pa wont nou nèf men gwòsè gòje yo. Hein? Men gwòsè gòje yo menm jan avèk kochon nwa. Y ap mache kòl poutan yo manje poutan yo pran sant fatra y ap mache y ap mache sou yo kòl yo anvi toufe yo. E kòd wi pou yo mare nan kou nou. Kòd pit pou yo mare nan kou nou wi. Bann sanwont, bann sangwen, bann san santiman. Nou pa wont? Nou fin redi nou bay tout nwa libète nan mond la kounya n ap goumen pou kont nou. E sa n ap fè ti pèp la? Hum? E sa n ap fè ti pèp la? Se sa n ap fè moun tankou m, moun ki sanble avè m yo, se sa nou fè m mwen menm. Hum? Nou pa wont, nou fè moun wont. Hum? Se sa k fè nou p ap janm edike pitit nou. Nou p ap janm edike pitit nou pou nou fè l konnen ki sa k Ayiti a. Nou p ap di vrè istwa a. Nou p ap kite l konn vrè istwa paske se yon pil sangwen nou ye. Eskize m moun k ap tande m. Mezanmi, sa fè mal pou yon peyi konsa. Sa fè mal, e sa k fè nou p ap mete gen de seri de fanm nou p ap mete nan pouvwa nou, nan gouvènman nou. Kòm se pa gouvènman, se vòlè n ap vòlè, nou pa pral nan eleksyon. Nou pa prale, nou konn sa n ap fè a byen. Nou pa prale. Èske pèp la k mete nou kote nou ye a? 9 vòlò, 18 visye. Hum? Chak lè w tande yon vòlè moute, li mete, li mete, yo mare kòd admi yo, chak 5 mwa yo met youn. Chak 5 mwa yo met youn, i moute avèk 18 vòlò parèy li. I moute a 18 vòlè parèy li, a di yo gen kondisyon yo, m pral pase w li, epi gen 18 vòlè ki pral moute. Nou pa wont nan peyi sa konsa, chak jou n ap, chak jou wi, hein? Pou n ap fè san koule nan peyi. Sa pase l fè 5 mwa, lòt la pase l fè 5 mwa, yo chak moute avèk 18 vòlè. 18 vòlè menm jan avè nou. Vòlè twòp. Fout rayi nou, nou pran peyi nou fè l tounen sa. Nou pran peyi nou detwi mezi, mezi se jèn ayisyen ki te ka itil peyi yon bagay, nou mare kòd admi nou, nou fout touye l, nou pa wè sa nou te fè prezidan Jovenel bann lanmyann. Nou mechan twòp. Nou mechan twòp.